Imajine w frè m, se sèl fanm ayisyen ki gen vye defo sa a wi frè m. Imajine w se yon nèg k ap viv ou pa gen madanm nan kay ansanm avè w, men ou gon vye fanm blon zanmi ansanm avè l frè m. Ou toujou jere yon de twa 400 goud li lè l gen bezwen. Ou leve yon bon jou maten ou pa al travay ou bezwen gaspiye yon lèt nan adrès li men ou pa gen kòb pou ba li. Ou moute sou telefòn ou rele ou di Buena amor, yo que le echando un polvo, pero yo no hay cuarto pa darte cuando viene. L ap di w está bien. Usted es hombre que resuelve, yo voy pa allá ahora. L ap vini kounya paske w konn ba l kòb. Li p ap kite w avèk bra rèd la nan dèyè w. Fanm ayisyen, ou ekri l a 9 è 59. A 10 è boul li li mesaj la, li tande w di l pa gen kòb, li tou pa janm an lin ankò. Lè li resi vin an lin, li di w konsa kaka te kenbe, li pa t gen papye pou l te siye dèyè, li te al achte papye lè li te fin kaka. Si koko w se te gode farin ak gode diri te ye, poukisa w pa t al lote li nan mache w ta make kredi pa antre? Gyèt marenn ou. Lekòl sa frè m vit anpil jèn ti gason vin enskri ladan l frè m. E bagay tout bon wi m ap di nou la timoun. On jèn ti gason ki poko enskri ladan l men sa w ap gen bezwen pou w enskri ladan l. W ap achte on kès chanpou. W ap achte on kès savon, flank li nan douch ou. Chak lè w santi w gon pwoblèm, epi w ale nan douch la w al rezoud pwoblèm ou. Lè w rele on limena, li te di w l ap vin a dezè, twazè pase, katrè pase l pa vini, Antre nan douch la satisfè tèt ou. Lè l rele w a senkè l di w konsa l ap vini, di l konsa w te gentan jwenn on lòt. Epi w fini wi, yon fason pou sere kòb ou paske koko trè chè nan Sendomeng kounye a frè m. M pa vin fè moun yo kouri la non. Se tifi l ye l fèt aswè a menm manje granmoun manje nan kay la se li menm pou l manje pa gen timoun ankò se ti gason lè l fèt ou nan gate laj achte ti bonbon fè manje ba li avantyè pandan m pran lari a m soti konsa epi kwaze avèk yon ti pitit li foupi vole sou mwen m mande sa k pase w li di e fanatik ou m ye tèlman m renmen w M di evre w renmen m epi maten midi m ap woule grenn mwen sou ponyèt mwen w pa janm vin ban m yon vye kraze. Li di non m pa t konn kote w rete m di ebyen si w ban mwen l jodi a m ap pran l. Li di evre? M di yon boul lò t ap ban mwen l. Li di ebyen pa gen pwoblèm m vin pran l chache yon kote pou pran l. Kounye a menm kote a te gen yon otèl pou m te gen 300 goud nan pòch mwen pou m te achte pikapòy pou m manje m antre nan otèl la ansanm avè l. M poko rive nan otèl la ansanm avè l menm lè m gade m wè jou 100 lè. M di yon sèl bagay m te di m frajil menm kote a l ap pase jou 100 lè m rale m mete mitan kabann nan lè m wè l ap rele twòp kounye a la li te gen yon kilòt bò tèt li m pran kilòt la m foure l nan djòl li yon fason pou sekirite a pa tande deyò a epi menm kote m fon ti pouse l antre m tande wouch papi w ap touye m lè m retire l m wè m fon voup tou andedan l li di papi w t ap touye m di bon tranblemanntè pa t tchwe w Ayiti e mwen t ta touye w ava nou. Vava.